Gloire à Dieu, merci Seigneur. Ann di mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Nou salye la Trinite ki akòde nou sèt opòtinite pou nou ansanm avèk ou jodi a. I greet the Trinity who's given me the opportunity to be with you today. E jan pastè Gédéon gentan di li. And as Pastor Gideon already stated, E nou pa pou kont nou jodi a, men tout fanmi an la avèk ou. I'm not alone, but the entire family is here with you. E nou, m panse ke tout moun la, prèske tout moun abitye avèk fanmi an. N ap mande medam yo kapab kanpe à la gloire de Dieu. I'm going to ask the ladies to stand. I think everyone here is familiar with the family. I'm going to ask them to stand. Gen moun ki malad nan pye ki pa vle kanpe. One of them not so well, they didn't stand. Nou di Senyè a mèsi paske nou genyen privilèj I give God thanks because I have the privilege pou nou klotire ane sa pou restorasyon. to end this year for restoration. Jounen an pa te ka pa, jounen an pa twò pwopis pou nou ta la. The day was not the most appropriate for me to be here. Men lè m sonje konbyen dimanch m rate ane sa, But when I remember how much Sundays I missed this year, e m pa t vle pase dènye dimanch nan ane a pou m pa t vin ranpli misyon m pa bò isit. I didn't want the last Sunday to go without fulfilling my mission here. Jan pastè Gédéon di li, nou p ap sòti menm kote a ankò. And as Pastor Gideon stated, I'm not traveling from the same distance anymore. Le Seigneur voye nou lòt kote, The Lord has sent us someplace else, nan lòt zòn. in another town. Nou pa konn pou ki rezon, men li menm li konnen. I don't know why, but he knows why. E sa fè ke distans e pou nou sòti de New Jersey pou nou vini Brooklyn, And that's why to come from New Jersey to get to Brooklyn, li pral pli long ke sa n abitye fè. it's usually a longer distance than what I'm familiar with, Anviwon 2 zè de tan edmi. About 2 hours and a half. So, si w ta wè pandan 2025 lan, So if you were to see throughout this year, 2025, kèk mwa ou pa wè pastè Glordens, and months could lapse where you don't see me, ou pa bezwen plenyen. Please do not complain. E mwen pa lage nou, e m p ap janm lage nou. I have not left you and I won't leave you. E le travay ke k ap fèt a restorasyon, The work that's being done in restoration, e nou gen benediksyon pa nou ladan l tou. Know that we have our blessings in it as well. E nou gen yon responsablite anvè asanble pa bò isit. So we have a responsibility toward the assembly here. So nou gen dwa fè kèk mwa nou pa wè. So it can be a few months where you may not see me, Men m garanti w nou p ap fè 6 mwa san n pa wè. But I could guarantee you 6 months won't go without you seeing me. So n ap wè kanmenm. So we will see each other anyway. Paske bò isit la se kay mwen. Amen. Because this is my Amen, house. Legliz. Amen, church. Moun nou genlè pa kontan paske m wè nou frèt. I see you're a bit cold. Men m di Senyè a mèsi paske li pa janm fè anyen san planifikasyon. But I give God thanks because He has done nothing without His plan. E le Seigneur te gentan fè yon gran aranjman ke nou pa t menm panse. And the Lord made a great arrangement that I did not think about. E lòske Bondye pèmèt nou entwodui frè Schneider avèk legliz la, When the Lord permitted me to introduce Brother Snyder to the church, m pa t panse ke m ap deplase pou al yon lòt kote pandan ane sa. I did not think that I would have to go someplace else or I would be moving someplace else this year. Bondye konn pou ki rezon li te gentan fè preparasyon frè Schneider avèk ou. God already knew why He prepared Brother Schneider with you. E paske m konnen si w fè yon 2 mwa ou pa wè m, yon 3 mwa ou pa wè m, Because if for 2 or 3 months you may not see me, e omwen w ap satisfè avèk frè Schneider, pa vre? At least you'll be satisfied with Brother Schneider. Glwa a Dye pou sa. Praise the Lord for this. E mwen menm avèk reveran, nou deja fè les planifications nécessaires. The Reverend and I, we have made necessary plans Nou an pourpale pou nou konnen jan pwogram legliz la ap dewoule. To speak about how the program of the church will go. Yon fason pou nou pa rate evènman espesyal yo. So that we don't miss the special events. E menm lè ou pa wè m pandan kèk mwa, So even if you may not see me for a few months, e pa bliye ke legliz, asanble pa bò isit ap toujou sou kè nou. Don't forget that the assembly here would always be on my heart. E nou, ankò yon fwa, mande w pou kontinye kenbe nou dan lapriyè e tout fanmi la. I ask you once again to continue to keep me in prayer, the family and I. Pou ke Lesenyè kapab kontinye kenbe nou lakay li. So the Lord can continue to keep us at his house. E n ap fè de mèm pou ou menm. And I will do the same for you. E se yon misyon nou genyen pou nou priye pou ou. And it is my mission to pray for you. Pou legliz la grandi an sajès. So that the church can grow in wisdom. Pou legliz la grandi an gras. The church can grow in grace. Pou legliz la grandi nimerikman. And the church grow numerically. E pou legliz la grandi espirityèlman. And for the church to grow spiritually. E nou kwè Senyè ap fè sa a la glwa de Dye. And I believe the Lord will do this in his glory. Pandan ane a kòmanse, nou te gen yon tèm ki se grandir. The theme that we had, which was to grow. E m kwè ke Reveran Pastè Wilfrid Gédéon, I believe Reverend Pastor Wilfred nan konvèsasyon m te gen ansanm avèk li, in the conversations we had with him, e li te di m ke grandir, tèm grandir la pou nou menm bò isit la, So he said the theme to grow or growing here, objektif la se grandir nan tout dimansyon. The objective is to grow in every dimension. E li te di, men fokis la li sou grandir nimerikman. But he said the focus is to grow numerically. E lè m gade jodi 29 sa, 52e dimanch nan ane a, When I look at today, the 29th of December, mwen wè tèm nan fè chemen l, amèn. I see the theme is growing. Tèm nan fè chemen legliz, It has made its amèn. way. Paske mwen wè plis moun Because I see more people nan fen ane a in the end of the year ke m te wè lè m te fèk vini an janvye than I saw 2024. when I saw Sa vle di ke Lesenyè te mete so sou tèm sa, pa vre? That means God sealed this theme. Nou bay Lesenyè glwa pou sa. We give the Lord glory for this. E nou ap priye pou ke Lesenyè kapab kontinye fè w grandi. So we're going to pray that God will make you continue to Grandi grow nimerikman numerically e grandi espirityèlman. and spiritually. Grandi tou ekonomikman. To grow economically. Paske fòk legliz la fè enpak. Amèn. Because the church must make an impact. Byeneme, nou vle li pou ou menm nan Matye chapit 5. So my beloved, we want to read in Matthew chapter 25. Vèsè 13 jisko vèsè 16. Matthew chapter 5, starting from verse 13. E n ap envite w fè yon ti kanpe ansanm avèk nou, jis pou chase fatig nan kò w. Please stand so that we may shake all tiredness and fatigue. M pa ta renmen moun dòmi apre sa, pa vre? I don't want no one to fall asleep after this. Matthieu chapitre 5, verset 13 jusqu'au verset 16. Matthew chapter 5, verse 13 to 16. E n ap li pou ou an fransè nan vèsyon Louis Segond e Scofield. E Sister Lovely va li pou nou menm pasaj sa an anglè. We'll be reading in French and Sister Lovely will be reading in English. Vous êtes le sel de la terre. Mais si le sel perd sa saveur, avec quoi la lui rendra-t-on? Il ne sert plus qu'à être jeté dehors et foulé aux pieds par les hommes. Vous êtes la lumière du monde. Une ville située sur une montagne ne peut être cachée. Et on n'allume pas une lampe pour la mettre sous le boisseau, mais on la met sur le chandelier et elle éclaire tous ceux qui sont dans la maison. Que votre lumière luise ainsi devant les hommes, afin qu'ils voient vos bonnes œuvres et qu'ils glorifient votre Père qui est dans les cieux. Amen. You are the salt of the earth. But if the salt loses its saltiness, how can it be made salty again? It is no longer good for anything except to be thrown out and trampled underfoot. You are the light of the world. A town built on a hill cannot be hidden. Neither do people light a lamp and put it under a bowl. Instead, they put it on its stand, and it gives light to everyone in the house. In the same way, let your light shine before others, that they may see your good deeds and glorify your Father in heaven. The reading of the Word of God. Amen. Mèsi, ou kapab chita. Adorable Père en Jésus-Christ, nou beni non w, nou remèsye w d'une façon spéciale pour cette opportunité, le privilège ke w akòde à ton serviteur pou nou deplase, kite kay nou, pou nou la a Brooklyn, a Restauration, pou preche pawòl ou. Nou di w mèsi paske ou te rann sa posib nan 52e dimanch nan ane sa a. Le Roi des rois, le Seigneur des seigneurs, ou te pran swen nou pandan 51 semèn. Ou te pran swen nou pandan 51 dimanch. E ou pèmèt, Senyè, nan dènye dimanch sa a, nou pa nan yon disko, nou pa nan yon klèb, nou pa nan plaj. Men, Senyè, nou lakay ou, n ap selebre mèvèy ou fè pou nou atravè ane sa a. Nou di w mèsi paske w te rann li posib pou nou te la. E mèsi, Pè, paske nou konnen nou pa depann de tèt nou. Nou konnen nou pa depann de konesans nou, ka nou pa genyen, Senyè. Nou pa depann de sa nou ye, men nou depann de ou menm e ou menm sèl. Kiyès ki ka pale de la pa de ou menm si ou menm ou pa mete nan bouch li sa l dwe di? Nou konte sou ou, Pè. Men legliz ou reyini pou tande w aprèmidi an. N ap mande w, o Dye, ou va ouvri, Senyè Dye, zòrèy lespri yo, afen ke, Senyè, yo pa sèlman tande nan zòrèy fizik la, men yo va tande bagay k ap bon pou nanm yo. Non sèlman nou va tande, men nou va aprann tou mete an pratik. E konsa, Senyè, legliz ou a va soti edifye, edifye a sali nou. Fè w konfyans, Senyè, nou konte sou ou. Repann gras ou ak benediksyon sou nou. Nou priye w o non de ton Fils Jésus-Christ, à lui soit la gloire au siècle des siècles. Amèn e amèn. Legliz, Bondye beni w. Church, God bless Bondye you. beni w, legliz. God bless you, church. Dimanch ki te 8 desanm, The Sunday that was the 8th of December, e nou te ansanm avèk ou, we were with you. E nou te nan liv Matye, se la nou te gen tèm semèn favè divin nan. And during the great week of divine favor, that's where we had our reference. E lè n konsidere liv Matye, nou te di w ke And when we considered the book of Matthew, we said Matye mete aksan sur le roi Jésus. That Matthew accentuated the Jesus the King. E n te di w listwa de la Bible an jeneral, And we told you that the story of the Bible in general, li santre autour d'un royaume, it is centered around the kingdom, autour d'un roi around the king, et autour d'un peuple. And the people. E nou pa ka pale de wa san pa gen wayòm. We cannot speak of a king without its kingdom. E n pa ka pale de wa ak wayòm san pa gen yon pèp. And we cannot speak of a king and his kingdom without a people. Ebyen, pandan ke Jwif yo panse pèp la se yo menm. So while the Jews thought it was them, Men Labib fè nou konprann ke tout moun ki resevwa Jezi kòm sovè pèsonèl yo, Bible lets us understand all those who accepted Christ Jesus ebyen, as Lord yo and se Savior, sitwayen wayòm sa. They are the citizens of this kingdom. E mwen avè w, nou pa nenpòt moun. And you and I, we are not ordinary people. An depi de tou, In the midst of it all, nou se sitwayen yon wayòm. We are the citizens Yon of wayòm a kingdom, espesyal. A special kingdom. Yon wayòm ki pa ka ebranle. One that cannot be Yon shaken. wayòm ki pa ka sekwe. One that cannot be broken. E yon wa ki p ap janm resevwa koudeta. Nor a king that cannot be E m overthrown. te di w, And I told dènye you, nèg ki te fè tantativ the last person who pou l te tentatively eseye bay yon koudeta, tried to give a coup, si w se zanmi l, al mande l sa k te rive l. His friend had to ask him So what's mwen up. avè w, So you and I, nou pa ka ap enkyete nou we jodi a cannot be worrying today pou sa k ap pase isiba. for what is happening down here. Se vre, nou se sitwayen monn sa It tou. is true, we are citizens of this world Men monn too, sa gen pou l pase. but this world is going to pass Men by. wayòm, nou se vrè sitwayen l lan. But the kingdom that we're truly Pa gen anyen citizens k ka ebranle. of, nothing cannot shake Amen, it. legliz. Amen, church. Amen, legliz. Amen, church. Aprèmidi a, nou vle pale w de idantite mwen ansanm avèk ou This afternoon, we want to speak on our identity kòm sitwayen wayòm sa. as citizens of this kingdom. Mwen regrèt m pa t gen chans pou nou te kontinye preche aprè nou te preche le 8. I regret not being able to preach after the 8th of December. Paske n ap sote yon aspè nan seri mesaj sa. Because we'll be skipping an aspect of this series. E nou te vle pran plis tan pou n pale w de nati wayòm sa n ap prezante w la. Where we wanted to explain to you the nature of this kingdom. Nou te vle pran tan tou We wanted to take our time as pou nou well te ba ou lè egzijans oubyen rekòmandasyon ki fèt to give you the recommendations made pou w vin sitwayen wayòm sa a. for you to become a citizen of this kingdom. E men n ap sote l But we will be skipping such pou nou pale de idantite sitwayen so that wayòm. we can speak of the identity of the citizens of this kingdom. Nou nan Matye 5. So we are in Matthew chapter E lè n 5, pale de Matye 5, and when we speak of it, anpil moun wè le sermon sur la montagne. Many people see the Sermon on the Mount. Anpil fwa yo konsidere depi moun tande Matye 5, yo di les Béatitudes. They often hear, okay, Matthew chapter 5, the Beatitudes. Men les Béatitudes sèlman kouvri But the Beatitudes only cover 12 premye vèsè the first 12 Matye verses 5. of Matthew chapter 5. Sa vle di ke nou pa ka rezime Matye 5 sèlman avèk les Béatitudes. That means we cannot conclude Matthew 5 Paske only se yon on the ti kal Beatitudes. pati li ye nan For tèks la. it is just a small portion of that Men nou chapter. ka antre les Béatitudes anndan Sermon sur la But we montagne. can enter or fuse the Beatitudes Avan with menm the Jezi kòmanse preche mesaj sa And ke before nou that, rele le Sermon sur la montagne, Before Jesus had preached that Sermon on the Mount, li kòmanse dabò par les he Béatitudes. firstly started with the Beatitudes. E kòm mwen di nou, chak fwa nou dan la Bib, And as I tell you, as chak vèsè konekte, every time we're in the Bible, chak mo konekte, every sentence or chak word fraz connected konekte. or phrase connected, E se sa ki fè and this is what la supériorité de la makes the Bible superiority sou of the tout Bible lòt liv relijyon genyen yo, above all other religious sou books, tout lòt liv lòt relijyon above yo. all other books of other Gen yon religions. koneksyon nan tout bagay. So there is a connection in everything. Se rezon sa ki fè nou pale de l'inspiration de la This is Bible. why we speak of the inspiration of Se the pa Bible. sèlman la pensée de l'auteur ki te enspire. It is not only the thoughts of the authors that were Menm inspired. mo pou otè a te chwazi pou l ekri a, mo sa enspire Even the tou. words chosen to be written were inspired. So, lè n pale de l'inspiration de la Bible, So when I speak of the inspiration of se the pa yon Bible, pati de la Bible it ki is not a enspire, part of the Bible that's men se inspired. tout la Bib But ki it is enspire. all of the Bible that's Car la inspired. Bible For the Bible est la parole de is Dieu. the Amen, word of legliz. God. Le sermon sur la montagne, li kouvri The Sermon on the Mount, it covers Matthieu chapitre 5, Matthew chapter 5, Matthieu chapitre 6 Matthew chapter et 6, Matthieu chapitre 7. and Matthew chapter 7. Li fini nan chapit 7. And it finishes in E Matthew m 7. ankouraje w lè w ap li la So I Bib, encourage you when you're reading pran this san w Bible, lè w rive nan pasaj sa take yo your time when you reach these passages pou li yo avèk anpil asiduite, avèk anpil fokis. To read them very carefully and focused. Paske le roi, Because the king, li pral bay yon pakèt rekòmandasyon he's going to give many recommendations pou sitwayen k ap viv nan wayòm. for the citizens that are living in the kingdom. E si w pa konprann rekòmandasyon sa And yo, if you do not understand them, l ap difisil pou konprann it kiyès will ou be ye. difficult for you to know who you are. Byenneme, lè m kòmanse konprann yon seri bagay nan When I Bondye, start to understand certain things in m God, sispann priye pou I manje. stop praying for food. M sispann priye pou diri I ak stop pwa. praying for beans. M sispann priye pou travay. I stop praying for M jobs. sispann priye pou byen I materyèl. stop praying for material Paske bagay sa yo, Because those things, yo la a la dispozisyon pou moun ki nan wayòm. available for those whom are in the kingdom Bagay sa yo, of n pa God. bezwen goumen pou Those yo. things I don't gotta fight for E them. youn nan rekòmandasyon And wa one a of the fè, recommendations of li the di, king, cherchez d'abord he says, "Seek ye first le royaume the kingdom et la justice." and the righteousness Kisa l of di apre? God, Tout lòt bagay yo. and everything else shall be added unto thee." Nan wayòm nan, In this kingdom, gen menaj. there is boyfriends Anndan wayòm nan, and girlfriends. gen In mari. this kingdom, there are Anndan husbands. wayòm nan, In this gen kingdom, fiyanse. there is fiancé. Anndan wayòm nan, In this gen kingdom, travay. there are jobs. Anndan wayòm In nan, this kingdom, gen pwosperite. there are prosperity. Anndan wayòm nan, In this kingdom, gen tout sa w bezwen. there's everything that you Men need. fò w nan kondisyon pou But you jwenn. must be in the condition to get it. Gade pou wè, tout legliz, tout pastè, tout predikatè k ap preche pwosperite yo, So look and see all persons in the body of Christ preaching prosperity, yo wrong. They are wrong. Jezi pa pase yon sèl minit Jesus didn't even spend a minute preche sou pwosperite. Preaching on prosperity. Youn nan apot Jezi yo One of the apostles of pa t Christ janm preche pwosperite. Never preached prosperity. E gade pou wè tout nèg k ap preche pwosperite yo, Look at all those whom are preaching yo chita prosperity. Plis dan Lansyen They Testaman. Mostly sit on Y ap the pale w Old de Testament, David. Speaking of Y ap David, pale w de Salomon. Speaking of Solomon. Men yo bliye si mesye sa yo se wa yo te. But they forget that those Sa vle persons were di, yo, kings. wa, se nòmal pou yon wa gen It's richès. normal for a king to be rich or Se, have se riches. nòmal paske wa, tout sa k gen nan wayòm nan se pou li. Because everything that is in his kingdom is for him. Lòske David peche, So when David sinned, had sinned, li komèt adiltè a Batcheba. He committed adultery with Bathsheba. Lè Bondye revele sa ak When Nathan, God revealed this to Nathan, Nathan di David, Nathan told David, ou gon pakèt mouton nan wayòm nan. You have many sheep in the kingdom. Poukisa se ti mouton pa lòt la w al pran? Why is it the others that you go Sa vle and di you try and Bondye get? te pèmèt So that means God allowed, permitted ak David David pou l pran to take nenpòt fi kòm madanm li any nan wayòm nan. Other woman in the kingdom as wife. Men l pa t dakò pou l pran But madanm he yon lòt didn't moun. accept him to take one of the Konprann byen others. legliz la, ou avè m. Understand well, church. Amen. So, tout sa k gen nan wayòm So nan, everything that is in this kingdom, se pou mwen ansanm it avèk is for you and I, us. ou. Wa a pa gen bezwen yo. The king don't Amen, need them. legliz. Etandone ke wa a se yon wa ki rich, So now watch and look and see. This king is very rich. Bondye pa bezwen lajan. God doesn't need money. Bondye pa bezwen travay. He doesn't need a job. Li pa bezwen madanm, li pa bezwen He doesn't fiyanse. need a wife or fiance. Se pou mwen avè w yo ye. Those things are for us. E yo sèlman itil nou They are only useful toutotan nou nan wayòm isiba. so long as we are in the E yo pa kingdom here. itil nou lè n nan wayòm anlè. They will not even utilize us in heaven. Lè w kòmanse konprann sa, When you begin to understand this, priyè w ap chanje. your prayers will change. Atitid ou ap Your chanje. attitudes will change. E w ap wè kòman benediksyon Bondye y ap vini san w See pa how the atann. blessings of God will come without expecting. So, mwen avèk ou antanke sitwayen de ce royaume, So you and I as citizens of such kingdom, wayòm ki inebranlab la, the one that is unshakable, wayòm ki pa ka kraze a, the one that cannot be wayòm ki broken, p ap janm brize a, one that can never be broken nou gon idantite. or hurt. We have an identity. E pami tout idantite n genyen yo, Out of all the identities that we Jezi have, Kris, Jesus Christ, nan vèsè 13 jisko vèsè 16, verse 13 up till 16, li prezante la yon doub idantite pou kretyen so he now presents a double identity oubyen pou sitwayen wayòm nan. or for those citizens of Yon such doub kingdom. idantite. So we have two aspects. E mwen li tèks sa I read this text anpil, anpil. a lot and a lot. Men lè m resi pran san m pou m chache konprann But li, when I've taken the time to now understand, mwen wè m pa t janm konprann li I avan. see I'd never understood it before. Paske anpil fwa n ap preche, nou sèlman konsidere vous êtes le sel de la Because many terre. times when we preach, we only consider that part, you are the salt of the Anpil earth. fwa nou sote, nou kite sèl la, nou di, nou pale de limyè. A lot of times we skip the salt and we go on the light. Men m vle fè w konprann vèsè sa yo, 13 ak 14 mache ansanm. But I want you to know 13 through 14 walk W ap wè together. nan blòk li ye nan Bib ou a, In the section that it's in your Bible, nou pa ka separe 13 ak 14. So we cannot separate these two verses. Imedyatman Jezi fin di, vous êtes le sel de la terre, Immediately after Jesus says, "You're li the salt of the anchene nan earth," vèsè 14 pou l di, vous êtes la lumière du and monde. then he says, "You are the light of the Yon world." doub idantite. So it's a E double. youn pa ka mache san And lòt. one cannot walk without E the talè w other. pral wè pou ki rezon. And later you will see why. Vous êtes le sel de la terre. Si m ta kesyone nou la jodi a, If I were to question you today, pou m ta pale de l'importance du sel, to speak of the importance of the tout salt, moun t ap reponn mwen, wi, le sel enpòtan. everyone will respond and say, Men "Yes, salt èske is important." jodi a, But today, nou ka deside pou n pa sèvi ak can sèl? we decide to not serve with Si m salt? poze moun ki konn fè manje yo la I kesyon, y ap come to di m ask wi. those who know how to cook Paske their gen food. lòt bagay nou ka met nan manje a san n pa met Because sèl jodi there a are other things we can put ki in the food bay manje a gou. without salt that will give it Jounen jodi a, Today, Gen moun ki pa manje sèl ditou. There are those who do not eat salt at all. So, pou m eksplike w enpòtans sèl jodi a, So for me to explain to you the importance ou p ap of twò salt, byen konprann. You will not understand. Paske w ap di m ke Because you will tell me nou gen that dwa pa sèvi a sèl we jodi may a. not serve with salt today. Sèl jan w konprann li jodi a, Salt, how you understand sèl it n ap today, sèvi lakay the la, one that is for home li pa today, menm sèl de it is not sèl the same Jezi Kris salt ap pale a. that Jesus is speaking of. Amèn, legliz. Amen, church. Paske jodi a, si n konprann ke nou ka pa sèvi ak sèl, Because today, if we understand or think that we si may nou not, dakò ke nou gen dwa pa manje sèl, or agree that we may not eat salt, ak moun Kris t ap pale nan tan sa, nan tan pa l la, to the persons whom Jesus was addressing yo in his konnen time, they know yo pa t ka detache yo de they sèl. could not separate themselves from salt. Le sel se te yon bagay espesyal. So that salt was something special. Se te yon mineral ki te ekstrèmman ra It was a nan tan rare Jezi. mineral in the time of Amèn, Jesus. legliz. Sèl n ap sèvi jodi a, The salt we're serving with nou vin today, genyen l jan l ye a, we have it how it e ou is. gen tout kalite sèl yo fè avèk, all kinds e of ou gen salt. sèl blan nou sèvi, sèl sa n You rele have sèl white fen, salt, ou gen fine pink salt, salt. you have Himalayan M konn wè nou salt. met, nou itilize diferan sèl pou n met There's nan manje. different kinds of salt to put in food. Men se yon sèl espesyal. But this salt is a Se yon special one. sèl yo deja travay pou ou. It's something that they already Yo worked. ajoute lòt bagay ladan, They pwodui added other chimik. things E se chemically. rezon sa ki fè li pa twò bon pou sante And w. that's why it's not so good for your health. Paske li gen lòt bagay ki melanje Because it has ansanm other avèk. things mixed in it. Jounen, nan epòk, nan tan Jezi a, In the time of lè l Jesus, t ap di ak disip when yo, he was saying to his disciples, pa sèlman les 12, not only the 12, men dans le sermon sur la but montagne, in the Sermon on the se te yon Mount, foul moun ki t ap tande it Jezi. was a crowd of people that were listening to him. E se pi gwo mesaj ke limanite pa janm tande. Being one of the biggest messages that the world Le has sermon not sur la heard yet, montagne. The Sermon on the Mount. Moun ki t ap tande Jezi yo, Those who were listening to yo te Jesus, konprann they understood lè l di, yo, vous êtes le sel de la when he terre. said, "You are the salt of the earth." Jezi te gen foul moun k ap suiv li, Jesus had a ki t ap tande l. crowd, thousands who were listening Men and lè l di, following. "Vous êtes le sel de la terre," But when he said, "You are the salt of the pa earth," konprann ke l t ap pale ak tout foul la. don't understand he was talking to Paske se pa everybody. tout foul la Because it is not everybody ki in te the mache, ki t ap mache dèyè wa a tout bon. that was truly walking behind Se this te yon ti king. ponyen ladan yo. It was just a little Jezi some Kris of te them. vle sible les 12. Jesus wanted to take Malgre l that te gon 12, foul moun ki t ap though tande l. he had a crowd listening to him. Li t ap di yo, He was telling them, yo se sèl. "You are the salt." Sèl. Salt. Se yon mineral It is a mineral nan tan Jezi a, in the time of Christ, espesyal. especially Yon mineral sakre that was sacred e yon mineral ki te ra. and a mineral that was rare. E akoz rarte, And because it was so rare, tout moun nan epòk la te dèyè sèl. everyone in that time was behind that salt. Youn nan izaj sèl te genyen nan epòk la, One of the usefulness of salt in that time ki pa twò enpòtan pou nou jodi a, that is not so important for us today, se la préservation. it is the preservation. Lontan, nan epòk Jezi, In his time, Jesus' time, fason pou konsève manje, espesyalman vyann, the way to conserve food, especially se te meat, avèk sèl. was with salt. Jodi a, kisa nou ranplase? Today, what do we replace it with? Frijidè, pa vre? Freezer, the freezer. Yeah, jodi a, se frijidè nou gen. Today is the fridge we Sa have. vle di, si nou vle konprann l'importance du sel, If we really want to m understand pa its ka fè w importance, konprann ni jodi a nan menm sans I cannot make you understand avèk it sa l te today reprezante pou moun nan epòk in yo. the same sense in Paske pa t gen comparison to those. frijidè nan epòk la. Because in that time they had Amen, no fridge. legliz. Amen. So, non sèlman So not only sèl te la pou prezève vyann, was there to preserve meat, e youn nan komès ki te trè repandi nan epòk and Jezi one a, of the commerce that was very repugnant, se te biznis pwason. it was a fish market. Anpil fwa, A lot of times, moun k ap eseye eksplike nou Labib yo, those who are trying to explain to us the Bible, yo di nan pil moun ki t ap mache dèyè Jezi yo, se te yon pakèt bann pòv yo te. they say a lot of people who were following Jesus were poor. E lè yo di yon pakèt bann And pòv, when they say a bunch of poor yo te people, toujou fè referans they always referred ansanm avèk Pyè. to Peter. Mezanmi, Pyè pa t janm pòv. Peter wasn't even poor. Pyè te genyen avèk lòt frè li, Andre. Nèg sa yo, yo te detantè de yon gwo biznis nan epòk la. With his brothers a business, form E se rezon sa ki fè yo di Jezi, nous avons tout quitté. And it is that's why they said, "We've done Nou kite biznis nou. We left our stuff. Pyè te gen biznis pwason, Peter had a business ki te youn nan gwo biznis ki te gen nan epòk la. In that time was very big. So, Jezi antanke wa pa ta ka gen sèlman pòv ki dèyè l. So Jesus as a king can't just have Jodi a yo vle fè nou konprann moun ki nan levanjil se moun tèt mare. They want you to only understand the only Yo vle fè nou konprann se moun ki pa gen anyen, se moun lavi a fin fini ansanm avèk yo. In the gospel are a bunch of tied head people and those who have nothing. Sa ka valab sèlman pou kilti nou an, men gade gen gwo gason, gwo moun, gwo biznisman k ap sèvi Bondye. But listen, there are many rich people serving God. Nou pa dwe souzestime Do not, we ought not underestimate levanjil, the gospel, espesyalman legliz jodi a. Especially the church today. Gen kèk milyonè la, yo gen dwa pa vle fè nou konnen si se milyonè yo ye. They might not want you to know Men gen milyonè la. But they're millionaires. Yo p ap kite nou konnen. They won't let you know. Vous êtes le sel de la terre. You are the salt of the earth. Non sèlman le sel te la pou prezèvasyon. Not only was the salt there for preservation, Nan epòk Jezi a, in the time of Jesus, yo te konn itilize sèl tou dans la médecine. They used to use this mineral in medicine. Sèl te konn itilize pou geri plè. Salt used to be used to heal plagues. Lè yon moun blese, When someone was cut, espesyalman lòske sòlda women ale dan lagè, yo blese, yo pran yon kout epe, yo pran yon kout manchèt. Especially the soldiers who went to war taking Yo chache kote yo jwenn sèl pou yo mete sou li. They sought or looked for salt to put and pack on E l te pèmèt ke plè a geri. And it allowed for that sore to be healed. Rechèch menm pwouve nan tan lontan, Research proves even in lòske yon ti bebe fèt, yo te konn vlope l avèk twal de sèl pou pwoteje po l. Cloths of salt to protect its So, sèl pa nenpòt bagay. So this salt here is not something Lòske Jezi di avèk disip yo, When Jesus said to his Vous êtes le disciples, sel de la terre. You are the salt of the Li earth. vle di yo, yo presye. He wants to tell them you are Li precious. vle di yo, yo espesyal. He wants to tell them you are E l vle di yo, yo dwe, yo ra. And you are rare. Jounen jodi a, lemonn dwe gade w kòm yon bagay, kòm moun ki ra. Today, the world ought to look Se sa k fè moun ki nan wayòm nan, Those who are in the kingdom, ou pa ka nan nenpòt sòs. be in any kind Ou pa ka nan tout konpwomi. You cannot be in any Ou pa ka nan tout konfyolo. Paske ou pa nenpòt moun. You're not any kind of Jounen jodi a, lemonn pa respekte legliz. Today, the world does not respect Se paske nou nan tout konfyolo deyò a. All types of Nou nan tout move manigans lèzòm. We're in all types of Sa fè ke yo pa ba nou enpòtans That's why ankò. they do not give you Jounen jodi a, m vin di w pou w reklame, repran, rejwenn idantite w. And refine your identity. Repran idantite w. Regain or stand back in your identity. Ou ka ap travay nan menm travay ak yon moun. You may be working in the same job as Men ou pa menm moun avèk but you are not the same person as them. E let me tell you something. Kite m di w yon bagay. Pandan ou pa konprann, ou pa konn idantite w. While you may not know or understand your Gen moun, identity, moun ki nan mond lan yo konn valè. people in the world knows your value. Lè moun nan wè w, li wè w pa When they nenpòt see you, moun. they see you're not any Anpil kind of fwa nou person. twonpe moun yo. Many times Paske we moun trick nan them gade w, li wè w pa nenpòt moun. because they can say, "I see Epi you're tou not gen any bagay kind of vil ou person." pral fè. And there's some Gon things that dezòd ou pral fè nan travay la. Gon jan ou pral pale a moun nan. Moun nan pral wont. Paske l te gentan pran w pou yon moun espesyal. Ou pral desann tèt ou pou montre w pa anyen. And then you Sa fè ke legliz pèdi enpòtans li kounye a. That's why the church lost its importance today. Sèl Salt te tèlman ra. was so rare. Grèk yo ak Women yo nan lantikite, The Greek and the Romans in old times, yo te konsidere l kòm yon bagay sakre. They considered it as something sacred. E yo te konn itilize sèl nan ofrann avèk sakrifis relijye. They used to use salt in giving of sacrifices in religious offerings. Sèl te tèlman espesyal. It was so special. Women yo The Romans te konn itilize sèl used to use the salt pou yo peye sòlda yo. To pay the soldiers. So, sèl te itilize kòm mwayen de pèman. So salt was a form of commodity or a form Se of payment. rezon sa, This is gon the reason. tèm laten ki soti de sèl. There's a Latin term that comes from salt. Jiska prezan, jodi a, n ap itilize mo sa. Up till today, we're still using it. Se salè. It's salty. Lè w touche nan The travay ou, wages, ou di, salary. lè w resevwa chèk la, When you receive ou that di ou check, resevwa salè you ou. say, "I've received my Ebyen, l salary." soti de yon mo laten Then ki it's di come salarium, from a Latin word meaning ki soti de salario, sèl. That means it come from salt. Pou montre w l'importance du sel. Just to show you the Men youn nan importance of salt. bagay Kris di m la ki enpòtan pou n soulinye. So one of the things, important Li things, di, mais si le sel perd sa saveur. Jesus said, "But if the salt loses its Si w ap saltiness," kesyone m jodi a, if your question si w sèlman konsidere sèl rafine sa w if you genyen an, only consider your sèl ki refined anndan salt, lakay ou mete the nan one that's manje in a, your cupboards to yo put in rele l food, chlorure de sodium. They called it chlorophyll Ou ka di m sodium. ke, You can tell me, kèlkeswa sa m fè avèk li, whatever I do m with pa ka that, desale l. I cannot Wi, m dakò avè w. make it lose its Se salt. vre, It is se true. nòmal. It's normal. Men se pa sèl sa Kris ap But it pale is la. not this salt Jesus is Paske speaking sèl ou a se yon sèl yo travay yo Your ba w. salt is already Men sèl worked nan on. epòk Jezi a, But this salt in Jesus' li te, time, se te yon konpozant it was a composite de plizyè lòt mineral. of other minerals. Mineral sa yo, se yo ki te ba l tout valè l. These minerals gave that salt Lòske its value. lè yo ap ekstrè sèl la, kòmsi lè y ap retire mineral sa When yo they're k ladan l la, extracting the minerals sa from k the salt, rete a, what's left li vin pa sèl ankò. is not salt Paske li anymore. pa ka fè travay Because it prezèvasyon an. cannot do the work of preservation. Li pa vin gen enpòtans li te dwe It doesn't genyen have an. the importance that it should have Ebyen, had. pati nan sèl sa ki pa bon an, That part in the se salt li that's yo not pran, yo good. voye l jete deyò. That's what they throw out. Anpil fwa yo lage l nan tè a, nan, in the ground. Many times yo voye l atè a. Li ede tè a avèk yon lòt bagay. And it helps to enrich the E se mache moun mache something sou else. li. But they often Li walk pa ka on it. sèvi a anyen ankò. But it cannot be Se rezon sa Kris di, si sèl la pèdi savè l, That's why Jesus said, if you lose its saltiness, pa gen anyen ou ka fè ankò pou yo reba l savè sa. Okay, how can it be made Se salty jete again? y ap jete l deyò, It is no longer good, epi moun va mache sou li. And they're going to throw it out and trample it underfoot. M te di nou double identité du citoyen du So royaume. Remember I told you the double identity of the citizens in the kingdom of Christ. Imedyatman, Jezi Kris fin pran egzanp sèl la. So immediately after he's taken the salt example, Li pral di mwen menm ansanm avèk ou, then he's going to say, you and kòm I, sitwayen wayòm nan, as citizens of the kingdom, nou se la lumière we du are monde. now the light of the world. M ta vle w kenbe sa nan lespri w. Si w ta bliye tout sa m sot If di you w were pou to forget sèl, everything I told you today for salt, sonje kapasite sèl la genyen pou l prezève. Remember the capacity of salt to preserve. Moun ki sot andeyò la, yo konnen pa gen frijidè, pa gen kouran, pa gen elektrisite. Sèl fason pou konsève vyann pandan plizyè jou, se avèk sèl. Many foreigners know the only way to preserve your meat Sa vle is di with sèl salt. gen dwa pa gen enpòtans li m ap di an la pou nou, men pou anpil moun ki soti lwen andeyò Ayiti, for yo you, konn sa sèl reprezante. It might not be important, but many foreigners know the importance of salt. Sonje prezèvasyon. Remember preservation. Remember Jezi Kris pral di, nou se la limyè. So now Jesus is going to say, you are the light. M pa bezwen di pèsonn ki sa limyè ye. I don't need to tell anybody what light is. M ta sèlman etenn tout limyè yo la, I tout would moun ap just rele, turn off all the lights "Wow!" and everybody will scream, "Whoa." E pèsonn p ap ka wè pèsonn. No one won't be able to see each other. Imedyatman nou limen limyè ankò, tout moun gen posiblite Once we pou wè turn on moun. the light, now we have capacity to see. Ban m pran egzanp ansanm avèk ou. I'm going to take an example with you. Ban m pran egzanp solèy avèk lalin. So let's take example of the sun and the moon. Ou pral konprann For you now to understand idantite w antanke sèl e limyè. your identity as E ou the pral salt and the konprann light. kòman ou pa ka detache youn de And you'll lòt. see how you cannot detach that one from the other. Tout moun konnen la, la lumière, la Bible dit la lumière transforme les Everyone knows ténèbres. the Bible says the light transforms the darkness. Limyè tèlman espesyal e pwisan. The light is so special and powerful. Si m etenn tout limyè yo la, If I turn off all the lights, kote Sè Cindy ye dèyè a, where Sister Cindy is in the back, epi li nèk pran balèn, she takes a oubyen l candle, pran alimèt, she takes a match, li limen. and she lights it. Kèlkeswa kote n ye nan sal la, No n ap matter wè, where we are, we're n ap gonna wè see dèyè a kote that alimèt match la where it limen. is. Ban m pran egzanp ki pli klè. Ann Okay, pran I'm gonna stad take foutbòl. something clear. Let's On take stad a foutbòl vrèman gwo, pa vre? soccer or football stadium, si n al ladan nan mitan nuit, if we were to go there pa in the gen middle of the okenn night, limyè k limen. no light Pran yon on. balèn, Take a kèlkeswa nan pozisyon ou mete l no nan matter stad la, where that you position that kèlkeswa candle, kote ou menm ou ka kanpe nan stad la, and wherever you stand in ou the gen stadium, kapasite you pou wè have the limyè. capacity to see that candle in the stadium. Sèl ti alimèt sa, That only candle li chanje konplètman tenèb la. completely changes the darkness. Nou aprann, m te aprann lekòl ke le soleil est une étoile. I learned in school that the sun is a star. Amen, legliz. Amen. Le soleil est une étoile. M panse se sa tout timoun ki nan social sciences yo, se sa yo aprann, le soleil est une I étoile. don't know if everybody learned this in their science. Dènyèman, m tande yon timoun k ap di, m pa konn ak kiyès l ap poze kesyon, kòman lalin nan fè klere? So I heard a child ask, "How does the moon light?" M te toujou aprann lekòl, la lune n'est pas une étoile. I also learned in school now that the moon was not a star. La lune est un satellite naturel. The moon is a natural satellite. Kòman lalin nan fè ban m limyè lè So aswè? how now can the moon light Èske up w in the night? konnen gen moun atravè lemond Do you know that there are ki persons konte in the sèlman world sur la lumière de la lune who only count pou yo on mache pandan or lannwit? depend on the moon to Èske n walk konn sa in the middle of legliz? the night? Do you know this? Èske n konnen nan tan Kris la, Do you know in the time of Christ, moun yo nan Palestin, people in Palestine, yo te konte sou limyè lalin they nan depended on the light on the, of pou yo the moon fonksyone pandan to lannwit? function during the night. Kòman lalin fè gen limyè? So how is the moon illuminated? Kòman m fè pa ka wè lalin nan pandan lajounen? And how come I cannot see the moon during Toutotan bright day? prezans solèy la la, lalin nan pa vo anyen. So long as the star is in the sky, Paske the moon is not lalin there. pou l klere lè aswè. For the moon to light up Pandan in the jounen night. an, li pwize limyè li de solèy la. In the day, it gets its light from Epi the sun. lè solèy la al leve yon lòt And kote now nan when the aswè, sun goes to arise mwen somewhere avè w else, ki ta dwe nan tenèb, you and I who should be in lalin nan complete kounye a la, darkness, limyè l te pran nan solèy la, se li l vin ap ba nou the nan light aswè. that the moon took from the sun M panse gives se it to us fason in pi night. fasil pou m fè w This is konprann the sa. easiest way to make you So, understand. lalin antanke satelit So the natirèl, moon as a natural li satellite, tire enèji li it takes its energy de solèy la pandan le jour from the sun during pou l the ka day briye pandan so that lannwit. it can shine in the night. Ebyen, konsidere nou, paske ou pral poze m kesyon, So men now kòman m fè limyè? You're gonna ask, how can I be a Pandan light? ke Kris di se li menm ki limyè. While Christ said he Nan is the Jean light. 8, chapitre 12, li di, Jésus leur parla de nouveau Jesus says, et dit, je suis la lumière du monde. spoke to them and said, he is the light of the world. Men si se Jezi ki limyè mond lan, mwen menm mwen pa limyè, kòman m fè vin How limyè? can I be the light if Se Jesus is the paske light of the mwen world? menm avèk Jezi nou fè travay lalin ak solèy la. Because you and I and Jesus, So nou jwenn sous enèji nou nan Jezi. we find our source and Étant donné energy ke from li menm li Jesus, se solèy la, while he is the sun, nou menm nou pran enèji nou nan we li take our energy pou nou from briye Jesus nou menm nan that mond we can sa. shine in this Kòm world. li pa la ankò, As he's not se here anymore, nou menm atravè legliz la k ap we briye. who are here through the Si w church will pèdi shine. idantite sa antanke If you lose legliz, this identity as ou a pa church, ka rele tèt you ou cannot legliz. call yourself a Si w church. pèdi idantite w antanke If you limyè, lose your ou pa ka identity sitwayen wayòm as nan. a light, you cannot be a citizen of this kingdom. Oh, gloire à Dieu. Oh, David pral konprann sa byen nan Sòm 36, vèsè 10. David is going to understand this well in Car Psalm auprès de 36. toi est la source de la vie. For being near to you is the source of life. Par ta lumière, For by your light, nous voyons la lumière. we gain or get the light. We see the Oh, light. mwen ap jwe a levanjil, nou pa konn sa nou So I see you're reprezante. playing with the gospel for you don't know what it represents. Jezi di yo se limyè. So Jesus says you are the light. Limyè pa fè lòt bagay. Light doesn't do Lè l anything. rantre yon kote, When it comes in, se transfòme l it transfòme. transforms. Konprann byen, si w se sèl sèlman, Understand well, if you're only salt, ou sèlman ka prezève. you can only preserve. Kris pa voye n nan mond lan, legliz la pa la sèlman pou l So the prezève. church didn't send the church just to preserve. Si se sèlman prezève w ap If you only prezève, come to preserve, legliz la p ap janm the grandi. church will never, Paske jounen jodi a, because today, sa k gen deyò a, what's outside, se pa sa l ta ye. it's not what it's supposed Akoz to be. prezans legliz la, Because of the presence of the gon church, prezèvasyon ki there's a fèt. preservation Sa te that's ka done. pi mal, It could byenneme. have been worse. Men legliz la prezève mond lan. Ou gen dwa pa konprann sa. Fòk se yon lòt moun nan katye a ki wè sa k ap. pase la, ki ta vin la pou l temwaye, pou l di w prezans restorasyon nan kònè sa a. Ki sa l prezève nan zòn nan? Mwen garanti w gen dega k te ka fèt nan zòn sa a. Akoz prezans legliz la, li pa ka fèt. Paske w se limyè, paske w se sèl amè. Oh, gade, m pa ka, m pa, m pa, m ka santi gen kèk konbinezon ki gen dwa fèt. Yo deside se nan kònè sa pou yo vin tire yon moun, pou yo vin jete yon jèn fi, pou yo vin pran yon kadav lage l. Men ban m di w, prezans restorasyon la, antanke prezèvasyon, gen bagay ki pa ka fèt. Your presence restoration as a preserving agent. Ou ka pa konprann sa. Men fòk gen yon moun deyò a ki ta vini pou l temwaye, pou l di w, men sa k fèt nan zòn nan, pou w ta konprann ke prezans legliz la la, li pa la pou granmesi. Nou pran anpil fwa, nou pran bagay Bondye a la lejè. A lot of times we take God's things lightly. Bagay Bondye pa janm piti. Things of God are never small. Bagay Bondye pa janm senp. Things of God are never simple. Se sa k fè dyab Ayiti yo, That's why the devils in yo rele nou dyab. They call us devils. Paske gen bagay yo wè de nou. Because there are things they see of Se yo k ka wè l, men nou pa ka wè l. They can see it, but we cannot see it. Etandone ke ekspedisyon yo fè a, Look at all the things that sou kèlkeswa moun yo teste l, on whoever li mache deja pou yo. It worked for Men lè yo teste l sou ou, lè yo teste l sou pitit ou, lè yo teste l sou mari ou, lè yo teste l sou kay ou, lè yo teste l menm sou sèvant ki anndan lakay ou, yo wè l pa mache. Men yo konsidere kounye a ou se pi gwo dyab pase. Now they consider you as the bigger devil than them. Sa k fè lè w salye, yo pa ka reponn ou. That's why when you salute Yo them, they pè can't san w pa rann ou respond. kont. They scared of you without you knowing. M pa konprann anpil fwa. I don't understand. Nou menm n ap kouri, nou pè dyab. A lot of times we're running, we're Pandan ke scared of devils. lè dyab la wè w ap vini, e li Mind kouri, you, wi. when the devil see you, they run. E li kouri paske gon bagay li wè w pa wè. Gon bagay li konnen w pa konnen. There's something they know you don't know. Oh, alléluia. Gloire à Dieu. Nou se limyè. We are the light. Limyè, lè l tonbe on kote, The light, when it falls somewhere, li transfòme. When it lands somewhere, it transforms. Se sa k fè Jezi pa ka pran sèlman sèl That's why Jesus pou l couldn't kite only take limyè la. salt and then to leave the light. Li sèlman li bay doub idantite sa k mache ansanm. He took those double Non sèlman nou identities se that walk sèl, together. Not only are you the nou se salt, limyè an but menm you are tan. also the light Nou pa at ka the pran same youn pou n time. kite lòt. You can't take salt and leave light. Si pou legliz la, pou mwen avè w grandi, So for you and I to grow, pou legliz la grandi, for the church to grow, nimerikman, numerically, fò nou jwe wòl limyè nou. We must play our role as light. Lè w ap fè manje, When you're cooking food, lè w met sèl nan diri a, when you put salt in the rice, èske lè diri a fin kuit, when the rice is finished cooking, èske w wè diri a chanje? Do you see the rice change? Diri a chanje? Does it change? Non, li gen gou. It has taste. Men diri a rete diri. But the rice didn't transform. E pa vre, legliz? It's rice, rice. Lè w met sèl la nan vyann nan, When you put the salt in the meat, apre plizyè jou, after many days has passed, èske vyann bèf la l tounen vyann kabrit? Does the goat meat Non. turn into cow meat? Paske responsablite sèl la, No, because the se responsibility of the salt prezève manje a. is to preserve what the food Se is. prezève vyann To nan. preserve that meat, E kind of li meat. kapasite, idantite sa li osi enpòtan And that identity is ke important. idantite limyè la. Amen, legliz. Like the identity of the light. Amen, legliz. Amen, church. Toutotan So long anlèvman pa fèt, the rapture doesn't happen, jan yo panse kawo pral nan mond sa, the way they think this li world's p ap ka gonna be, konsa. it won't be that Fòk way. legliz la disparèt Church must pou pa gen disappear or leave. prezèvasyon You ankò have no pou mond sa. persevering anymore for this world. Anpil moun k ap kesyone, èske n dan lafen dè tan? Many Èske n dan persons are lafen saying, dè tan? "Are we in the end of times or not?" Anpil pwofesi ap fèt. Many prophecies are being Men si n al nan Labib, nou p ap enkyete nou twòp. We go to the Bible, we Matye will not 24 worry. gentan di nou, Matthew 24 men sa, men siy pou nou wè, pou Here nou are the konnen n dan signs lafen you dè see tan. to know that you're in the end times. Men se prezans legliz la It is the presence of the ki church kenbe bagay la pou l pa epire nèt. that holds this thing together. Se prezans legliz la, mwen avèk ou. May the presence of the church, Se you and sèt I, kapasite de the prezèvasyon only capacity of preservation ki kenbe, ki kenbe pouriti la. that has hold or stop Imoralite a t ap pi rèd. things from destroying. Men se prezans legliz la. it would have been worse, but it's the presence of the church. Pa janm kite w pèdi Do not ever let kapasite de yourself prezèvasyon sa. lose your ability or capacity to preserve. Gade, gon dezòd pitit ou k ap fè nan kay la. Gon dega, there's something bad that your child could Lavi l te ka fini Their deja. life could have been finished. Men avèk prezans ou, With your presence, gon sòt de there's a prezèvasyon ki sort fèt. of preservation Bagay la being pa done. ka anpire. It cannot go off like that. It can't be worse. Oh, alelouya. Men, Pastè Claudens, kòman kounye a, But Pastor Claudens, how now, antanke limyè, as the light, nou pral chanje mond sa? we're going to change the world? M sot montre w kòman limyè la, lè l rantre yon kote, I just showed you how the light, when it enters li somewhere, transfòme it tenèb. transforms. M te di w sèl la kenbe diri a, l kenbe vyann nan, menm vyann nan. Remember I told you the salt preserves Men lè nou the type limen of food. balèn nan nan stad la, But when we light up the candle in the stadium, pa gen tenèb ankò. there is no more darkness now. Labib di kan limyè The a Bible rantre, says once the light tout enters, tenèb all disparèt. darkness goes away. Se pouvwa limyè sa. The power of the light. Mwen avèk ou, You and I, non sèlman nou dwe jwe wòl not only should we de play the role prezèvasyon of nou, preservation, nou dwe jwe sèt wòl we play a certain de role of transfòmasyon. transformation. Kòman transfòmasyon sa fèt? How will this transformation happen? Labib di nou nan, nou sot li nan Jan 8, vèsè 12. So we just read in John 8, Jezi verse di, 12. Je suis la He said, lumière I du am the monde. light of the world. Au commencement était la In the parole, beginning was the Word, et la parole était avec and Dieu, the Word was with et la God, parole était and Dieu. the Word is Si God. Jezi se limyè If Jesus is the light, e Jezi se pawòl, and he is ann the fè yon ti Word, matematik, dediksyon, let's do rezònman, some rezònman mathematics, dediktif. deduction. Rezònman dediktif. M sonje sa yo lè m te konn fè matematik lekòl. Remember the formation Si of Labib di, deduction. Jezi, au commencement était la So parole. the Bible says in the beginning Si was the Word. Jésus est la parole, If Jesus is the Word, si Jésus est la if lumière, Jesus is the light, cela sous-entend que so now we can understand that la parole the Word est la lumière. is the light. Sèl fason The only way pou n klere, pou n briye, for us to shine and to illuminate, fò n dan lapawòl. we must have the Word. Jezi gentan di nou, nou se limyè. Jesus already told you you're the light. Se akoz pawòl la sot nan bouch li ki fè n se It's limyè. because of the word that came out of his mouth that San sa pawòl, without that word, his word, limyè la, the light, se anba ban n ap foure l. it's under the bench we would put it. San lapawòl, Without the word limyè of la ap God, ret kache anba kabann nan. the light will be Lè hidden. Kris di, When Jesus yo said, pa limen yon lanp neither do pou yo you pran l yo foure l anba yon kabann. people light a lamp and put it Gen under anpil a moun bowl. jounen jodi a, Many people today, sèl fason yo panse yo ka eksprime kristyanite the yo, only way they think they can express se lè their yo kache Christianity is idantite when yo. they hide their identity. Pa gen bagay konsa, byenneme. There is no such thing as this. Payen an pa kache The idantite. world doesn't hide. Omoseksyèl la pa pè pou l di l se omoseksyèl. Pouki m nan travay la pou m pè yo rekonèt mwen se and kretyen? I'm scared for them to know that I'm a Christian? Ou poko sitwayen wayòm nan. You are not yet a citizen of this kingdom. Si w ap viv avèk idantite If w ki you're kache. living with this hidden identity thing. Vwazen bò lakay la dwe konnen w se yon moun ki Your diferan. neighbor should know you serve Christ. Avan menm ou ouvri bouch ou pou di w se kretyen. Before you were to even open your mouth Li dwe to say gentan that, wè w se yon moun they ought to see, espesyal. okay, you're a special person. Oh, Labib di m nan Sòm 119, vèsè 130. The Bible tells me in La Psalm révélation de tes paroles that the est claire revelation of your word et donne l'intelligence à ceux qui manquent d'expérience. clarifies and gives intelligence to those who ask. Oh, alléluia. Gade, apot Pòl pral repran les paroles de Jésus Apostle Paul nan is going to Éphésiens take 5, it verset 8. in Autrefois, 7, verse 8. vous étiez ténèbres He says, in times past, et you were in maintenant, darkness, but now vous êtes you are lumière. the light. Èske se pou kont mwen limyè? Non, vous êtes lumière dans le Seigneur. You are light in God. Marchez comme des enfants Walk de lumière. as children of the light. Oh, alléluia. Lè pitit mwen yo ap mache lekòl, When my children yo dwe go to briye, school, moun dwe they ought to wè. shine. Yo se sèvant Bondye. That they are servants Yo of gen dwa God. poko konn lapawòl, They might not yet know men the word. akoz mwen se limyè, Because yo I'm the dwe light. gen reflè limyè la nan yo. The reflection of the light on them. Oh, prezèvasyon Preservation e transfòmasyon. and transformation. Si w sèlman prezève, If you are only preserving, Ebyen, ou konn sa k pral pase? You know what's going to happen? Mond lan prale nan lanfè. The world is going to hell. E Labib di m la volonté de Dieu, And the Bible tells me the will of se pou God, chak moun vin a la it is repentance. for everyone to come to repentance. Pour que la repentance soit possible, So that repentance can be il faut nécessairement it must qu'il y ait transformation. There be a Pa gen transformation. repantans san There's no transfòmasyon. repentance without Pa ka gon legliz ki rejenere san There cannot transfòmasyon. be regeneration E sèl bagay ki fè travay transfòmasyon sa, The only thing that makes se lè mwen avè w nou limyè. E sa posib sèlman And that's possible pa lapawòl. The word. Through and by the word. Yon legliz ki pa kanpe sou lapawòl, A church that does not stand on the word ou of God, sispann legliz. you stop being the church. Otomatikman ou sispann legliz. Automatically you stop being the church. Yon legliz ki pa valorize lapawòl, A church that does not value the word of God, ou sispann legliz. You stop being the church. Ou pa diferan de nenpòt lòt enstitisyon. You're no different than any other institution. The only thing that keeps the church Sèl bagay ki kenbe legliz la alive vivan, is the word of God. Se la parole de Dieu. The only thing that can help you Sèl bagay ki ka ede w, is the word of God. Se la parole de Dieu. Bien-aimé, pa gen à sortir de là. Beloved, there's no going outside of this. Jodi a, Today, nou se yon bann sitwayen. We're a bunch of citizens. Tout priyè nou All of our prayers santre sou manje. are centered on food. Tout priyè nou All of our prayers santre sou rad. are centered on clothes. Tout priyè nou All of our prayers santre sou travay, santre sou pwomosyon, santre sou lajan. centered on money. Paske nou panse Because we wayòm nan gen pwoblèm that the lajan. kingdom has a problem of money. Nou panse wa dè wa a, We think the King of Kings, li an pàn lajan. that he has a blockage Kounye a nou of antre money. nan tout konpwomi So now we've come pou n into fè all lajan. kinds of compromise to make money. E nan, gade, nan lespri nou, In our mind, nan tèt nou, nou di, we say, Bondye konn tout bagay. God knows all. God knows. E pa mwen ki pi sen. I'm not the most holy. Yes, ou sen. Yes, you are holy. Labib rele m sen, The Bible poukisa m pa ka calls you holy. dakò? Why cannot not Labib agree? rele nou sen, The poukisa m pa Bible dwe calls me pran holy. tit la? Why can't I not take Akoz that mwen sen, m pa ka nan vòlè. It's because I'm holy. Mwen sen, m pa ka aksepte djòb nenpòt fason. That's why I cannot M pa ka accept any aksepte kind of job pwomosyon nenpòt or fason. any kind of promotion M pa ka aksepte fiyanse nenpòt fason. or any kind of M pa ka fiancé aksepte mari, madanm nenpòt or fason. any kind of husband or Paske m wife. sen. Because M I se am yon pèp holy. aki. I am a M nou sòti nan yon ras wayal. holy nation, people that are set apart, royal priesthood. Oh, nou pèdi We have lost enfliyans nou. our influence. Sa Jezi te vle ansenye pou nou fini nan 5 minit. So what did Jesus want to teach? Si w ta bliye tout bagay. If you were to forget everything, Jezi vle di mesye yo, Jesus wants to tell these people, nou gon enfliyans you have an influence ke menm prezidan pi gwo peyi nan mond sa pa ka gen. that the most famous president of this country cannot have. Tout leve kanpe w wè ki fèt pou kraze, pou fèmen bouch legliz. All the campaigns you see that are trying to shut the mouth of the Se church, pa pou granmesi sa it is fèt. not for any or no Se reason. paske It is lemonn because the world rekonèt realizes enfliyans legliz la. the influence of the church. Jodi a, anpil moun ap plenyen Today, many people are complaining akoz gon seri lwa imoral k ap because pase. there are many immoral laws being passed. Anpil gwo lidè relijye ap plenyen. Many religious E leaders are kòmsi yo vle fèmen bouch legliz la. complaining almost as if they want to shut the mouth of the Si o church. premye syèk, If in the first century, apre lanmò Jezi, after the death of yo pa Christ t ka Jesus, fèmen bouch they could legliz la. not shut the mouth of the church. Si pandan le Moyen Âge, If while in the yo pa t ka time of fèmen bouch legliz la. They could not shut the Se pa mouth of the jodi a church. yo ka It is fèmen not bouch today they legliz la. can do that. Paske mèt legliz la di, Because the master of the church Je said, bâtirai mon I have église built my et les church, portes du séjour des and morts. no, Nèg yo gade tout sa k ap fèt yo. and the doors of hell Se against poko janm les portes du séjour des morts ki leve kont Everything that legliz la. you see is not yet Poukisa mwen avè w nou dwe enkyete? So why are Bouch we worried? legliz la pa ka fèmen. The mouth of the church Menm lè se yon sèl moun k ap sèvi Even Bondye, if it's one person limyè a serving God, briye, the world, l ap the light is rive shining. kote 10 000 moun pa ka rive. And it's going to reach where 10,000s cannot reach. M pa bezwen 50 000 LED light I don't need limyè pou m limen espesyal stad la, to light up the stadium. pou m chanje For me to tenèb la change an that limyè. darkness into Stad light. la pa bezwen 10 000 The LED stadium light. doesn't need LED Li light. sèlman bezwen 10,000. balèn. It just needs a candle. L'influence de The l'église, influence of the church. pèsonn pa ka kanpe. No one cannot Pèsonn stop pa it. ka kraze. No one cannot break Paske it. limyè legliz la, Because the light of the li church, pa depann it does not de depend Con Edison. on Con Li pa Edison. depann It de does not depend PSE&G. on Li pa PSE&G. depann de It does konpayi not elektrisite depend yo. on the Limyè a soti dirèkteman anwo. E ban m di w, nan wayòm sa a, wayòm espirityèl la, wayòm ki pa ka ebranle a, li pa janm an pàn elektrisite. Never lacking its light or electricity. Mwen di w tout sa yo I tell you all these things pou m fè w konprann. to have you understand. Se pa yon opsyon It is not an option pou w briye. for you to light or shine. Ou pa gen chwa. You have no choice. Ou fèt pou enfliyanse. You are born to influence. M pa konn kòman w pral I don't enfliyanse. know how you go about Men to do it, degaje w pou but enfliyanse. do what you gotta do. Leve pye w pou enfliyanse. Lift up your feet to influence. Sispann panse ak byen materyèl. Stop thinking about material Sispann things. panse ak rezidans. Stop thinking about residency Sispann panse ak citizenship atè a. or your earthly citizenship. Ah, e pa reziyasyon m ap preche. I'm not speaking of resignation. Se levanjil, wi, byenneme. I'm speaking of the gospel. Rezidans lan gen dwa nan men w, ou pa ka regle anyen avè l. The residence could be in your hand and you can't do jack anything with it. Men rezidans syèl la, But the residence of heaven, pa gen kote ou pa rantre avè l. there's no way you cannot enter with it. L'influence de l'église. The influence of the church. Mwen avè w nou fèt We are born pou nou enfliyanse. to influence. E disip yo, les 12 te tèlman konprann sa byen. And the 12, they understood this well, disciples. Jezi konnen nan 3 zan edmi ministè li a. Jesus knew in the 3 and a half Gen bagay years li of pa t ap his janm ka ministry, fè. there are things he could have never E pa done. paske li pa t ap kapab, non. It is not because he Men yo pa t couldn't, nan misyon l. but it was not in his mission then. Nan 3 zan edmi an, In his 3 years li and a konnen half, gen kote li pa t ap ka he ale. knew that there are places he couldn't Li di go. mesye yo, He told the disciples, nou va fè plis ke he said, mwen. "You will do more than me." Amen. Efektivman, Effectively, disip yo fè the plis. disciples did more. Yo enfliyanse. They influenced. E depi kote Jezi ale a, And wherever Jesus depi le jour de la Pentecôte, since the day of legliz la kòmanse enfliyanse the mond church sa. began to influence the E world. si mond sa engra jodi a, If this world is ungrateful, se paske yo bliye it is because they don't kote yo rive a. where they reach. Se gras ak It is levanjil. thanks to the gospel of Jesus Christ. Pa janm bliye Do not ever forget kote w ye jodi a. that where you are Se today, gras ak levanjil. grace to the gospel of Jesus. Amen. M ap fini avèk nou. I'm going to finish with you Nan Sòm 119, vèsè 105, in Psalm 119, verse 105. Labib di, ta parole The Bible says, "Your word est une lampe is a lamp à mes pieds at my feet et une lumière sur mon sentier. and the light unto my pathway." Kris sot di nou Christ just told nan us Matye 5, in Matthew 5 nou pa limen yon lanp that we do not light pou a n lamp mete l and you put it anba yon tab. under a table. Kisa k pi pwòch tab la, anba tab la, se pye m. The thing that's close E men la, men salmis lan di m, But the psalmist says pawòl la, that the word se yon lanp nan pye m. is a lamp at my feet. Poukisa e pa nan tèt mwen li ye? Why is it not at my Pouki se head? nan pye m li ye? Why at my feet? An Palestin, byenneme, In Palestine, nan epòk in the Palestin nan, time of Palestine, nan epòk Jezi a, in the time of Jesus, pou yon moun mache nan nuit, for someone to walk in ou te the night, bezwen limyè lalin nan. to put the lamp, Men lalin pa toujou klere. but the lamp does Èske not se chak swa w wè lalin? Is it every time you see the moon? Èske w jwenn limyè lalin nan chak swa? Find the light of the moon every night. Lè moun yo t ap vwayaje When these people were traveling nan epòk sa, in that time, yo te toujou gon lanp nan men yo. they always had a lamp in Paske their se yon wout dezè. Because it is a desert La way. Palestine, c'est le désert. Palestine is a route of Lè w ap desert. mache nan nuit, When you are walking in the fòk night, Izrayelit la, the Israelites, fòk moun k ap mache a, the person who fò l is fè walking, atansyon pou pye l pa tonbe sou must be skòpyon. careful so that their feet Fò l don't fè hit a atansyon pou pye l pa tonbe sou or koulèv. don't step on a Fò l snake, fè atansyon pou pye l pa tonbe nan twou. don't step in a hole. So moun yo te toujou, menm nan fim nou wè sa. Even in movies, you Moun yo see te this. toujou, lè yo pral fè yon long vwayaj, Going to do long yo te voyages, toujou gon lanp nan they men yo. always had a lamp in their hand. Chak pa yo fè. Every step they made. Paske tenèb dezè, e pa tenèb nou konn bò isi a. The darkness of the desert Ou is pa not menm what ka you know wè kote here. w ap met You pye w. cannot see where you're Chak putting pa your moun feet. nan fè, Every step avan l mete lòt pye a, before they put fò l the other klere feet, ak lanp lan the light, pou Pou l wè si pye a p ap tonbe nan twou. Pou l wè si l p ap tonbe sou koulèv. Pou l wè si l p ap tonbe sou kòpyon. Salmis lan pran egzanp sa pou l di pawòl la se yon lanp li ye nan pye m. Sèl fason pou w pa tonbe, sèl fason pou w pa bite, sèl fason pou skòpyon pa manje w, fòk ou kanpe sou lapawòl. Fòk w kanpe You must stand sou lapawòl. on the word of God. E ou konn sa k bèl nan wayòm Bondye You know what's so beautiful in the kingdom of God? Se ke pa gen moun ki siperyè ak lòt. Is that there's no one is superior above the other. Pa gen rich nan wayòm sa, pa gen pòv. There's no I'm rich, you're poor. Paske tout sa k gen nan wayòm nan, Because everything that is in the kingdom of li a la dispozisyon de God is at the sitwayen yo. disposition of all the citizens. Pa gen moun ki pi fò kon lòt, There's pa gen no pi one fèb. better or stronger or weaker. Se jodi a, It is today now, lèzòm fè n konprann. Mankind helps us to Bishop anndan legliz fè n konprann. Bishops in the church Akoz se yo k ap preche levanjil. Because they're the ones preaching. Akoz se yo k ap priye tout lasent They're the jounen. ones praying all Yo day. pa ka tonbe, men ou menm ou ka They tonbe. cannot fall, but you Nan can wayòm sa, fall. In this tout moun ka tonbe. kingdom, everyone can fall. E lè moun ki panse l bishop la, lè se li k tonbe, li pran pi gwo so toujou. Take a harder hit. Sèl fason pou pa tonbe, se sou lapawòl pou kanpe. It's on the word of God. Kèlkeswa rezon an, No matter the reason. nou pa ka retire lapawòl anndan Cannot legliz la. remove the word of God from San the church. lapawòl, nou pa ka enfliyanse. San lapawòl, nou p ap ka enfliyanse. Without the word, we San cannot lapawòl, nou influence. p ap ka transfòme. San lapawòl, nou p ap ka chanje. And we cannot Ke ane 2025 sa, The year of ke 2025, restorasyon may restoration redouble l d'efò. redouble your Ke moun ki pa konprann idantite yo, ke yo sonje yo se sèl, ke w sonje w se limyè. M pa konn konbyen tan w ret nan katye a. Si w ret 2 jou, degaje w pou transfòme, degaje w pou enfliyanse, e ke Senyè a fè w gras. May the Lord grant Ke Senyè a you to do beni w. this, and may he bless you.